Bonjou, bonjou fanatik mwen yo. Kòm mwen te pwomèt nou, m ap vin avèk yon lòt videyo pou nou, pou montre nou sa Facebook ap regle nan telefòn nou. Ann ale, ann kòmanse, m ap montre nou. Nou prale nan Facebook, n ap apiye sou Facebook, Facebook ap limen ba nou. Apre sa, n ap apiye la. Lè nou fin apiye la, n ap desann, nou prale nan paramèt e vi prive. Lè nou rive nan paramèt e vi prive, n ap wè paramèt ankò, n ap klike sou paramèt. Lè nou rive la ankò, gon lòt paj k ap moute ankò. N ap kontinye, n ap desann, n ap chache, n ap wè aktivite an deyò de Facebook. N ap klike sou li ankò. Lè nou rive la, n ap wè plis opsyon. N ap apiye sou plis opsyon an. Apre sa, l ap make accéder à votre information. N ap apiye sou li. Lè nou rive sou li, l ap montre nou tout paj sa yo, men nou pa bezwen tout sa yo nèt. N ap desann anba la. N ap wè l make à propos de vous. N ap apiye à propos de vous a. N ap desann pi ba, n ap wè votre carnet d'adresse. N ap apiye sou votre carnet d'adresse. Apre sa, nou pral wè sa k gen ladan. Lè nou ouvè l, n ap wè tout enfòmasyon sa. Se tout nimewo telefòn moun nou gen sou telefòn nou. Facebook gen aksè a nimewo telefòn moun sa yo, adrès konplè, tout enfòmasyon moun yo. Nou pa bezwen Facebook konn enfòmasyon zanmi nou, fanmi nou, e sa se vi prive nou li ye. N ap moute anwo la, n ap wè tout supprimer. N ap apiye sou tout supprimer, epi tou, tout enfòmasyon sa yo pral siprime sou Facebook. La, yo siprime. Kounye a, Facebook pa ka gen aksè avèk enfòmasyon sa yo ankò. Mwen di nou mèsi paske nou t ap gade videyo a. M ap vin avèk plis videyo pou nou, pou mwen moutre nou de seri bagay k ap pase nan telefòn nou chak jou, nou pa konnen yo, nou pa gen aksè avè yo paske nou pa aprann de sa yo. Mwen menm m ap vin moutre nou kòman nou ka dezaktive anpil bagay nan telefòn nou ki se vi prive nou, pou lòt moun pa gen kontwòl vi prive nou. M ap di nou mèsi, a la pwochèn nan yon lòt videyo ankò.